Coucou mes nounous, la belle Nounou avèk nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Mwen espere ke nou tout anfòm. Donk, anvan m ale nan ti videyo sa, anvan m al pi lwen, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki toujou kòmante ti videyo m yo, ki abone, ki like, ki pataje. Mèsi, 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 mèsi. Anpil love pou nou, anpil lanmou pou nou. Mwen rete kwè avèk nou, fanmi ap vini pi gran toujou. Donk, ou konnen kisa w gen pou fè, se abone. Sitou ou menm ki fèk ap gade ti videyo sa, pa fin gade l pou pa abone. Donk, sa w gen pou fè se toujou pataje ti videyo yo, envite zanmi w, fanmi w, vin gade ti videyo yo. Konsa pou kap ankouraje m e agrandi fanmi an. Kisa mwen pote pou nou jodi an? Jodi an mwen pote 4 gran erè ke yon fanm pa sipoze fè lè li an fwaye, lè li an koup oubyen lè li avèk fiyanse li. 4 bagay ke li pa sipoze janm fè. 4 erè. Se kisa ke yo ye? Nimewo 1, pa janm fè moun nan santi ke se nan yon prizon li ansanm avè w. Se nan yon prizon ke li ye, li pa konfòtab, li dwe w kòmsi esplikasyon pou tout sa l fè, li pa gen libète pou l fè sa l vle. Non, pa janm bay, pa janm fè moun nan sa. Paske kan moun nan nan yon relasyon, li santi ke li an prizonye, li pa gen libète, li pa konfòtab. E ou konnen kan moun nan pa konfòtab ansanm avè w, donk se lè l ap konte, minit l ap konte pou l ba w vag a nenpòt kèl moman ou ka pèdi nèg la. Donk toujou bay moun nan espas, li gen libète l pou li fè sa l vle pandan ke ou kap konseye l pou di, ya cheri, ou konnen si w pran tèl wout li p ap bon pou ou, oubyen cheri wout mwen ap pran li vrèman pa bon, men kisa k gen ladan l. Ou ka toujou konseye l ou ba l yon konsèy, paske twòp libète pa bon. Donk, ou ka toujou ba l yon konsèy, men pa fè l santi ke kòmsi se nan yon prizon li avè w. Li pa gen libète, li pa granmoun. Pa janm fè l santi sa. Pou di se kòmsi ou tèlman jalouz, w ap entèdi l tout sa l dwe fè. Si li deyò, li sipoze, ou sipoze ap, w ap rele l tout tan pou konn kote l ye. Donk, se pa enkyete w enkyete non. Se jis, e kòmsi, ou bezwen antre kòmsi l ka fè yon bagay. Non, cheri, se pa sa k ap fè l pa twonpe w, baz. Se pa sa l ap fè, k ap fè l pa twonpe w. Li va twonpe w si w ranpli devwa w byen. Avèk li pa vle sa, li pa vle twonpe w. Avèk ou ranpli devwa w byen. Depi w fin ranpli devwa w byen, ou pa gen pou kraze kò w. Paske rès travay la e nan men l li ye. Depi w fin ranpli devwa w, se sèl li menm la ki ka di ya, m ap fè l oubyen m p ap fè l. Sa, se jis yon chwa. Se yon kesyon de chwa. Donk, nimewo 2, se kisa ke l ye? Pa janm sèvi kòm yon jij nan vi moun nan. Nan vi mari w, kòmsi ak fanmi w ap pale jodi a. Donk, pa janm sèvi kòm yon jij nan vi moun nan pou w ap jije l tout tan. Tout tan pou w ap di, e ou k koz tèl bagay, se ou menm ki fè tèl bagay. Si w pa t fè tèl bagay, li pa t ap janm rive la. Non! E kòmsi moun nan vin santi ke li nan yon relasyon, se sèl daypè w poko met sou li. Li tankou yon timoun pou ou. Li tankou yon timoun pou ou, pa konpanyon pou ye. E l pa t pran yon avoka, l pa t pran yon jij. Li te pran yon konpanyen, jan moun yo konn di an kreyòl, an bon kreyòl la. Se yon konpanyen, yon konpanyen ke l te pran. Donk, yon moun ki jis epole l, yon moun ki pou di, ya cheri, ou te fè sa, ou te fè 5, ou ka fè 10. Ou ka fè 15. Ya, vamos! Ou kapab, vamos! Se yon moun konsa l bezwen. Se pa yon moun la ki jis la ou la ou jis ap swiv sa l ap fè a epi apre sa pou jije l. Pou di ya, m te gentan wè w p ap regle anyen serye. M te gentan wè w p ap fè l. Non. Erè sa pa janm fè l. Ou tande sa m di w? Pa janm fè erè sa. Nimewo 3, pa janm egzote moun ou devan moun. Pa janm egzote mari w devan moun. Li fè yon bagay, se vre sa deranje w, se vre sa ap manje w, priye Bondye pou rive lakay. Depi w ouvè pòt la pran ou antre, se ou menm pou kont ou avè l ki anndan ou ka kòmanse pale. Kòm nou konnen nou menm e kòmsi se yon konprime nou bwè pou sa. Ou ka kòmanse pale, defoule w, ou ka kòmanse fè sa. Men nan lari, devan zanmi w, devan manman w, oubyen devan papa w, pa janm, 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 janm fè bagay konsa. Tann ou rive lakay, di baby, nou ka fè yon ti pale. Men sa k genyen, men sa k genyen, men sa k genyen, men sa k genyen. Ou jis aranje sa. Paske sa k koz pwoblèm nan, se nou k fè l. Men kiyès ki pou chache solisyon ankò? Se nou menm. Paske relasyon se yon travay kolektif li ye. Donk, se Se yon travay kolektif li ye, se nou ki pou mete tèt nou ansanm. Tout sa nou gen pou nou regle yo, pou nou regle yo. Kit yon bagay de bon, de rèv nou, de plan de vi nou. Se nou de a k pou regle l. Menm jan tou si yon bagay pase, se nou de a k pou regle l. Donk, gason ou pa gen pou ap fè estera. Donk, ou pale anpil nan tèt mwen, ou sesi, ou sela. Se vre nou konn pale anpil vre medam, sa nou pa ka inyore l. Men jis pou yon ti tan, pou yon ti tan, jis kite moun nan respire epi apre sa ou di a cheri gon bagay ki sot pase la l vrèman enève m, li pa fè m byen, men sa l ye, men sa l ye, men sa l ye. Donk fò ou ka fè diferans antre diskit e dispit. Si w vle m fè yon videyo sou sa boo, wa ekri l anba nan kòmantè. Donk pou pa nan chita tout woy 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 woy. Lè konsa lè w fè tout afè w an woy woy, li pap pote solisyon a anyen. Se toujou diskisyon kont pale anpil nan tèt moun lè konsa w ap jis pale epi li jis soti, li kite w pale anpil apre sa l antre pa gen anyen ki ranje vrèman. Katriyèm bagay ke w pa sipoze fè, katriyèm erè ke w pa sipoze fè lè w nan yon relasyon, pa montre mari w oubyen pa janm bay mari w zanmi, zanmi w. Tankou w ap pran pòz moun sa a se vrè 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 zanmi m, moun sa a se bon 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 zanmi m. Donk m ka prezante l ansanm avèk mari m, m fye l avèk mari m, mari m ka sesi, mari m ka fè sela. Non, paske w konn tèt ou, ou pa konn sa k nan tèt moun nan. Anpil fwa moun nan konn pa vle nèg la vre, men fò l detwi relasyon an nan menm. Fò l kraze l. Paske li menm li pa gen moun nan vi l oubyen moun ki nan vi l lan li pa konsa ansanm avè l. Swa l ba w yon tripotay oubyen swa l sedwi nèg la oubyen swa l fè nèg la panse ke l renmen l. Donk pou l kraze relasyon sa. Pa fè erè sa ditou. Ou ka gen yon zanmi w alèz ansanm avè l, ou vle prezante w avè mari w, ya. Ou ka vini la, m just fini di, mari m, se moun m t ap pale w la se Johanne, Johanne se mari m. Epi w just fini. Pa nan bagay w ap bay mari w pou bagay ba li, oubyen w ap bay zanmi w. No! Pa gen bagay sa. Pa bliye m di nou sa, 4 erè sa ou pa sipoze janm fè yo nan relasyon. Si w te konn fè yo deja, ranje pye w pou pa refè yo ankò. Kòm ou wè deja se te la belle Lune ki te avè w nan ti videyo sa. Mwen di nou deja chak fwa ke nou pataje yon videyo, nou abòne, nou kòmante, nou like, nou ankouraje m pou mwen travay pi plis, pou m vin avèk plis videyo, pou m fè kè nou kontan. Pa bliye ankouraje m, nou wè travay m ap fè an ke m merite ankourajman pou mwen ka fè travay la pi pwòp, pi bèl, pou nou ka ale pi lwen, pou ka agrandi fanmi an. Pa ezite fè sa, pa ezite abòne, pa ezite pataje ti videyo, konsa pou nou ka grandi. Jan mwen di an, la belle Lune te avèk nou nan ti videyo sa. N ap kwaze yon lòt fwa ankò, pou yon lòt ti videyo men nou nou. Je vous adore. Bye bye. À la prochaine.